lach anpil. M pa t nan lis fanm ou te avè l. M pa nan lis fanm ou te avè l, cheri. Epi ou konn konsa ansanm avè m. Lè w a pitit w ap voye foto pitit ou. W ap mande m kòb pou manman w. Lovamix, di Farah Charles, kouzin mwen, mèsi. Farah Charles di m pa mete vwa deyò. Kote kot ap fè konplo pou mete bagay nan drink Florence. Ou menm ak ekip ti mesye Boston. Kòman gen youn te, m kwè m konn non l wi, Jeff, Lesage, ou te fè konplo pou nou te ka kouche Florence. Farah di m pa mete vwa sa deyò. Lovamix ou son foulay. Ou fè Steve Le Flonè vini lakay ou. Ou fè l achte tafya. Ok, m kwè si gen anpil moun ki konn sou paj ou y ap sonje jou sa. M kwè se te yon janvye yon bagay konsa, m pa fin sonje ki mwa. Ok, m pa t konnen sa, aprè m vin konnen. Ou monte, w ap fimen wouka, n ap bwè kleren, w ap monte kleren. Lovamix, an jen 2021, bagay konsa. Lova, mwen te voye tout enfòmasyon mesye an ba ou. Depi lè m te soti nan live ou, m te vin netwaye non w pou yo pa t konnen wi se te ou k te manje kaka nan bouyon an. Ok, kounye a lè m soti m fin fè sa pou ou. Kounye a la mwen di w konsa m bezwen ba misye yon apèl peye paske mesye a ap sal mwen sou Facebook. M voye tout, menm sa m te voye ba Ralph yo, mwen voye tout ba ou. Ok, m voye tout ba ou. Kounye a la ou pa reponn. Men ou remember ou te live, ou te repete ak bèk ou. Ou te di konsa w pa vle fè erè sa ou te fè l deja nan Wiser. Ou di konsa ke ou pa vle vin fè w apèl peye pou nèg lan, kounye a pou nèg lan pa panse ou vin pran bif pou mwen menm. Ok? So, m ba sa vag, nou kite sa. Kounye a lòt jou lendi an Lova Mix, a 6 è di swa, I mean a 6 è di maten, ou menm ki reveye m avè yon screenshot ou voye pou mwen. Ou di m konsa èske m gen bif avèk yon moun, m poste l sou paj mwen. Jis m te pati deyò, m di w konsa, si w wè yon bagay konsa, ou deja konnen se scammer a k ap fè l. Kiyès ki pou fè l ankò? Ou k voye di m, men mesye an te ekri w tout lannwit, ap di ke m gen sida, ou gen sida, men pè Jojo ap pale de sa, men pè Jojo ap fè live sou sa, se ou menm wi, paske Lova Mix, m pa yon enpav tankou w, ou toujou ap pran pòz, ou pa tande live moun, se moun Facebook ki voye ba w, se pa vre, menm live Ti Dèbi ou chita w tande wi, menm live Ti Dèbi nan Facebook ou chita w tande, pa gon moun ou pa tande live yo. Pandan yo ka live ou ka pa antre anba live lan men depi live lan fini ou tande live tout moun nan Facebook. Jis m te di w konsa kòman w fè obsede ak moun Facebook bagay Facebook konsa. M di chache yon bagay serye pou fè a lavi w pa ka fokis nan bagay la oh non cheri ou konnen fò m tande live tout moun dekwa lè m monte live pou m konn sa pou m di kòman pou m reponn. M di an bon ok kòm sa bagay Facebook zen kaka sa yo se job ou, do your thing. Kounye a la menm, pou ou k fin voye bagay yo ban mwen, tout lendi yo w ap pale ansanm avè m, kounye a m voye montre w lè w fin voye l ban mwen, mesye a poste foto pitit mwen avè foto m ak bagay sida, m voye montre w, m di w wè, M di w se mesye a k ap fè sa, oh ou deja konnen se li, m pa gen bif avè pèsòn. Kounye a m voye bagay yo montre w, m di w konsa ke mesye a ap sal mwen epi men dosye fanm ni an. Men fi a vòlè, m voye sa yo montre w. Wi m te voye foto ti pitit lan montre w, se paske w te di m konsa ke ou pral monte live, w ap pete yon zen ak bagay lan. Kounye a m di w degaje w fè sa w vle. Ou mèt fè sa w vle avè l dayè mesye ap sal non w. M te voye foto a moutre w pase ke m pa gen foto fi an pou kont li so sa avè ti pitit whatever m pa gen foto whatever whatever m te jis bezwen moutre w foto timoun nan epi m voye foto fi an montre w epi m voye dosye. dosye kote ke fi an vòlè 60 K a pou granmoun nan, m te voye l ba.